E vwala, nou genyen Darline Desca ki sot pèfòme, guys, c'était extraordinaire. Bonsoir Darline, comment ça va? Ça va, ça va, merci beaucoup. E donk, m kontan aswè a avèk nou. Ou ka remake m fèk desann stage la. Donk, m poko fin desann nèt. Anpil emosyon. Yeah, yeah. Donk, nou vrèman felisite w pou bèl prestasyon sa ke ou sot bay, anpil chalè. Men kote w jwenn anbyans sa antanke fanm? Piblik la k ban mwen l, ok. Chak fwa m wè moun yo, m santi ke yo vini pou m fè yo kontan, ou konprann? E mwen vle a chak fwa toujou satisfè yo, donk sa fè ke mwen bay le meilleur de mwen menm. Ok, nou konnen ke ou prezan, ou te prezan aswè an la pou sware anivèsè de Kreyòl la e Tony Mix. Donk kijan ou kapab eksplike 17 an ke Kreyòl la li menm li fè, e kòmsi de pakou yo? Kijan ou kapab eksplike sa e kòman ou wè sa? Bon, ekout, pou mwen menm ki nan HMI la, m ka di depi 11 an tou mwen menm, m ka di w ke fòk ou gen anpil volonte, anpil detèminasyon, e fò w trè motive pou w kontinye nan lit sa ke nou rele HMI la, paske sa piblik la wè a, se bèl mizik yo, se bèl videyo, se kontan, vole, ponpe lè yo vin nan espektak yo, ki se satisfaksyon nou tou, men yo pa konnen sakrifis ki dèyè HMI sa. Donk, m ap di kreyòl la kontinye, kouraj, paske se tout sa ke m kapab swete l, hein. Ok, men antanke fanm nan biznis lan, de nos jours, kijan ou konsevwa sa? Èske w panse ke medam yo genyen menm valè jounen jodi ansanm avèk mesye yo ki nan biznis lan tou? Bon, ekout, yo te toujou gen menm valè. Pa gen manti nan sa, paske, donk se te jis yon kesyon pou nou te pran konsyans de sa, pou nou te pran konsyans de fòs nou, de talan nou, de, ekout, de sa nou kapab pote tou nan balans lan. Donk jodi an, nou vin pran konsyans de sa, e moun yo, piblik lan, pwomotè yo, tout moun, ekip la anbake avèk nou, kwa. Ok, men nou konnen ke ou te lage plizyè pwojè pou ane 2022 an. Donk pou 2023, ki nouvèl pwojè? Ki nouvo pwojè? Albòm Dede a. Oh my God, nou pa ka tann non la. Èske gen featuring sou li? Yes, ap genyen, ap genyen. E w ap konnen l, ok? Menm si se pa aswè a, men w ap konnen l. Donk, se te yon plezi pou nou gen w nan mikwo Emi Spotlight. Merci beaucoup, plaisir partagé. Dakò, mèsi.